oh, sa w vin fè la, Ilay? M vin wè pitit gason m. Ou vin wè pitit gason w? Bon, ou fè 23 zan ou pa janm vizite nou epi se kounye a w vle vin wè l? Wi Marjorie, m konnen ke lontan m pa t on bon papa, but kounye a m vin pli gran, m vle pase tan avèk pitit gason m, m vle fè pati de fanmi an. So, m ka wè pitit gason m nan silvouplè? Anbyen antre non. Ok, mèsi, mèsi. Kot misye, kot misye, kot misye? Li la nan chanm ni an. Ey, pitit gason, ey! Kisa yo pran sa? Retire de moi Satan, car il est écrit, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Kot pitit gason m nan? Bon li kanpe devan w lan w ap di kote l. Bon ki wout l ap fè la? E pa nou pran nan labouyi kabrit mesye? Jan w wè l la, nou pran nan pen mouye, nou pran nan ji pwason, tout sa se fòt ou. Ou fin fè yon pitit avè m, ou kite mwen leve timoun nan pou kont mwen, kounye an ti gason an vle menm jan avèk manman l. Kounye an pitit gason w lan gwo vant, Congratulations Eli, ou pral yon gran papa. Nan merd pou ou, nan TCM nan m pral yon gran papa. Ey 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 Eli pa fè move san devan ti gason an pou l pa pèdi pitit la, pou l pa fè fos kouch. Bon, tann mwen patnè pam. Ou genlè gwòs vre baz. Yes I am. Bon, kote w pral pouse pitit sa? Nan tou bounda w oswa sezaryèn w ap fè? Sezaryèn m ap fè wi papa. Eyy Jezi de Nazarèt Onore pisans nan Jezi tout glwa dwe fas atè fas atè pote vini kouwòn pise e kouwone li Senyè pote vini kouwòn pise e kouwone li Senyè m di glwa pou Bondye glwa pou Bondye adorasyon pou Bondye chapo ba pou Bondye li merite tout glwa. Bon papa poukisa w ap chante la? Oh kijan m fè pou m pa chante a nou bezwen lespri de Dye nan kay la. Bon gade wè mwen menm, m lave men m si atè, m pa bezwen patisipe nan fanmi sa ankò, pase mwen menm m pa fè kalite wout sa yo ok, lapè Bondye avè nou, dezenvite m. Anben tou nòmal Ilay, se sèl sa w konn fè, se ale kite nou, ale kite nou. M pa t ekspekte ankenn anyen de ou ankò. Bon, mèsi paske nou gade videyo an, m swete nou te enjoy videyo an. Pou ka sipòte videyo m yo, ou ka ale nan salopress.com pou al pran youn nan hoodie m yo, oswa youn nan mayo m yo, m gen tout kalite diferan mayo sou website lan, ou ka al achte youn, oswa si w pa vle achte youn tou, Zelle, PayPal, Cash App mwen an la, ou ka di yo hello. Ou konprann sa m di w lan pou voye sipò pa w nan sans sa. Ok, m renmen nou, epi pa bliye subscribe to YouTube channel mwen ki se Eli Creole pou plis videyo. Ou konprann sa m di w lan, paske videyo sa m fè li an anglè e m fè li an kreyòl tou. So li pran m on ti tan pou m ka travay videyo an, paske nou konnen mwen menm se mwen menm ki edit tout afè, mwen menm ki choute tout afè m, tout bagay. So respè, Eli li ye, Eli l ap toujou ye. Mwah!